wi vre, kanalize de jèn, pa sèlman nan foutbòl, nan nenpòt lòt bagay ke yo gen aptitid pou li, t ap vrèman enpòtan. Men, si w pa gen sekirite nan yon peyi, èske w ka voye pitit ou al jwe foutbòl? Ki bò? Ki kote? Èske w ka riske fè al kidnape pitit ou? Èske w ka riske timoun an al pran bal mawon? Se la m ap pale de pwoblèm fondamantal yo avèk ou. Donk, si pwoblèm peyi an pa rezoud, de pwoblèm ki gen pou wè avèk de paramèt enpòtan pou sipò yon sosyete estab, ou pa ka panse a lòt bagay yo. Si w pa genyen fondasyon pou yon kay, si kay la pa gen poto, ou pa ka panse a ki tip de twa ou pral met sou li. Ou pa ka panse avèk si m ap met beton ou tòl, bon li pa menm gen poto. Se la m ye avè w. Gen pil bagay ki ka fèt pou jenès la, men pou l fèt, li pa ka fèt nan dezòd. Fòk ou gen sekirite dabò. Lè w fin gen sekirite, ou pral panse a plizyè lòt bagay ki ka fèt. Lè w fin gen sekirite, fò w gen wout. Paske si pa gen wout, pa gen devlopman. Paske si pa gen wout, kòman ou pral fè gon ti jèn ki ap viv jous Monben Kwochi ann Ayiti, pou kounye a la pou fè l deplase, pou l al yon kote ki gon stad apwopriye, ou konprann, pou l ka kòmanse al poze premye pyon sou akonplisman rèv li. Si l renmen foutbòl, an nou di kounye a la si se Gonayiv ki gon stad, men pa gen wout, kòman l pral fè ale? Li pa ka al apye. La li enposib pou li. Donk, non sèlman ou gen pwoblèm sekirite, ou gen pwoblèm wout. Gon pakèt pwoblèm de baz fondamantal ki pou regle. E yo pa yon sèl. An nou di fòk 2, 3, 4 ta regle avan w kòmanse ap panse pou lòt bagay. Paske sa yo, yo pa vrèman de bezwen primè. Moun pa bezwen yo pou yo respire. Ou konprann? Ou bezwen sekirite. San sekirite, ou riske mouri e lè w mouri, ou pa egziste ankò. Ou konprann? Apre sa, ou bezwen manje, lamanjaj, ou bezwen dlo potab. Si timoun nan pa manje, ou pa ka al di l al jwe foutbòl. Si timoun nan pa gen dlo pou l benyen, li pa gen dlo pou l bwè, li pa ka panse a foutbòl. Tout bagay sa yo fòk yo rezoud. Ou konprann? E m panse se youn nan pwoblèm Ayiti, kote ke moun yo pa janm panse avèk sa k enpòtan yo. Ayisyen an tankou on moun k ap achte frijidè met lakay li san l pa gen kouran nan zòn nan.